Bonjou, bonswa tout moun. Non pa mwen se Varin Lizé, mwen se kofondatè du groupe 9010 ki se inisyatè lide pwojè konstriksyon sant edikatif ak lidèchip Ayiti Bèl, ki se pral premye pi gwo envestisman enfrastriktirèl ki pral fèt nan sektè edikatif la depi egzistans nou kòm premye nasyon nwa lib. Youn nan eleman trè fò nan lide pwojè konstriksyon sant edikatif ak lidèchip Ayiti Bèl, se pa sèlman chwa ke nou fè pou ke nou kapab gen yon reprezantasyon de 145 komin yo, kote ke n ap chwazi 146 timoun, padon, m toujou eseye di 145 e 146, e jiska prezan nou poko sèten ki kantite komin ke nou genyen ofisyèlman, paske resaman gouvènman an plas la te fè yon deplasman dan la Grandans, gen youn nan seksyon kominal yo ke m kwè ki te dwe pwomot, ki te dwe sòti de ran de seksyon kominal pou te vin komin. Alò, an nou kenbe chif 146 la jiska prezan, paske se li menm ke nou genyen ofisyèlman. Donk, nou t ap di ke youn nan eleman trè trè enpòtan nan lide pwojè a, se pa reprezantasyon de 146 komin yo sèlman, men se paske nou vle mete aksan sou fanm yo. Enpòtans fanm yo, yo menm, yo genyen nan edikasyon timoun yo ann Ayiti, paske an grann pati, se sanse fanm yo menm ke nou menm delege yon sètèn responsabilite pou yo menm kapab elve timoun yo. Se pa ke papa yo pa toujou absan, oubyen papa yo se paske yo absan totalman ki fè sa, men lojikman nou ta plizoumwen wè ke se medam yo ki alèz nan responsabilite sa pou yo jwe wòl edikatris lakay la pou ap ede timoun yo genyen yon bòn oryantasyon kòm sitwayen, kòm sitwayèn anndan sosyete a. Pe enpòt ke manman an te genyen konesans avanse e pe enpòt ke manman pa t menm konn li, dans le cas de mwen menm, manman m pa t konn li ak ekri twò byen. Anfèt, manman m pa t konn li ak ekri ditou. Li te aprann, li te kòmanse al lekòl, li te abandone lekòl pou l te ka al travay de trè to nan vi li. E de la, li jis pa konn li ankò ditou. Men, kòm li te travay nan yon premye tan nan peti seminè Kolèj Sen Masyal, m panse ke petèt li te kòmanse grandi avèk lide ke edikasyon ekstrèmeman enpòtan, e li menm li t ap soufri lefè ke li pa t janm te gen chans pou te rete lekòl. E finalman, li te toujou gen sousi pou li te aprann. E li te gen yon pwogram edikasyon nan legliz nou, legliz Batis de Bòlòs alepòk, te genyen de pwogram nan stasyon Betani pou te aprann moun li ak ekri, fè alfabetizasyon. Donk manman m te li menm angaje tèt li pou l te al chèche aprann li avèk ekri. Men, pwosesis pou aprann moun li avèk ekri a tèlman galvode ann Ayiti, nou tèlman fè l mal, nou tèlman lye l avèk yon aktivite politik, se kòmsi se yon kanpay ke li ye, se kòmsi yon gouvèneman toujou estime ke se yon favè ke l ap fè popilasyon an lè l di ke li vle redui to analfabetis lan. Donk, anpil moun ki benefisye oubyen ki kòmanse nan pwogram alfabetizasyon pa fini, yo pa jwenn ankadreman, yo pa jwenn angouman, yo pa santi tout nesesite pou yo menm vrèman aprann li ak ekri. Malgre volonte manman m, bòn volonte li, men finalman li pa t kapab fini nan pwogram nan e jiskaske se mwen menm nan lane 2000 yo, kote ke Sekreteri Deta Alfabetizasyon te vin fè pwogram alfabetizasyon an avèk elèv lekòl, yo te rele le moniteur, elèv monitè. E lè m te fin pran fòmasyon an, mwen te loreya kòm moun ki te pi byen konprann fòmasyon ke yo te bay pou moun ki te vle vin aprann moun li avèk ekri, pou elèv ki te vle angaje yo pou yo aprann moun li avèk ekri bò lakay yo. Epi finalman, manman m te vin ankouraje mwen pou ouvri sant alfabetizasyon e li menm l ap vin patisipe nan pwogram alfabetizasyon pou l te fin li avèk ekri. La ankò, sikonstans lavi te fè ke manman m pa t ka rete pou l te gradye avèk nou, menm jan avèk tout lòt moun ki te gradye avèk nou. Li te oblije deplase kite peyi a sou enfliyans lòt manm nan fanmi mwen ki te toujou kwè ke gen meyè vi pou nou an Repiblik Dominikèn. Manman m te deplase pandan pwogram nan pou l t al chèche lavi an Repiblik Dominikèn. Malerezman, nan yon nonb de tan, nou pa raple nou tout istwa la egzakteman, li te oblije tounen ankò an Ayiti, e depi lè sa a, li toujou avèk nou an Ayiti, e malgre li oblije vin deplase ankò yon dezyèm fwa, jis paske sikonstans yo, moun prèske pa ka viv nan anviwònman sa a jan li ye an Ayiti a. Alò, nan okazyon fèt manman yo, nou te vle plizoumwen voye yon mesaj pou di ke reyèlman fanm yo gen yon travay enpòtan, yo gen yon wòl ekstrèmeman enpòtan ke yo jwe nan fanmi yo, nan edikasyon timoun yo. Se poutèt sa gwoup 90 10 vle mete aksan sou ankadreman ke nou bezwen ba yo, fòmasyon ke nou bezwen ba yo, kijan pou nou menm kòmanse envesti nan edikasyon timoun yo, men an pasan dirèkteman pa montre manman yo, montre fanm yo pi byen enpòtans wòl yo jwe nan fòmasyon karaktè timoun yo depi nan moman gwosès yo. Sa vle di ke ou menm k ap gade videyo sa a, ki se pwobableman premyè fwa ke w ap tande mwen, e se petèt la premyè fwa ke ou menm w ap fè konesans avèk apwòch sa a ke Gwoup 90 10 ap fè de reyalite edikasyon an Ayiti. Nou vle kreye nan chak komin peyi Dayiti, atravè 146 komin yo, yon komite ke nou rele Comité d'appui à la recherche et au développement. Komite sa a, objektif prensipal li se pral pou yo menm dote tèt yo de tout konpetans valab ki nan komin nan, swa ki nan komin nan nan moman kote ke n ap fonksyone la a, oubyen ki yo menm se pitit komin nan k ap evolye dans d'autres communes atravè peyi a ou aletranje. Nou vle itilize konpetans moun sa yo, konesans moun sa yo, nou vle itilize savwafè moun sa yo pou ke nou menm nou kapab ede komin yo reyèlman bati tèt yo. Sètadi ke yon psikològ, yon sosyològ, yon travayè sosyal e tout lòt moun ki gen fòmasyon nan tout lòt domèn yo, yo ka rejwenn komite d'appui a de manyè dirèk ou endirèk, sètadi ke yo gen dwa prezan pou y ap jwe dè wòl o kotidyen pou pèmèt ke estrikti sa a li menm li operasyonèl, ou dimwens yo kapab toujou aletranje gras a la teknoloji, yo kapab enplike yo dans des travaux de réflexion, dans des travaux, paske prensipal objektif komite d'appui a se pou yo kapab reflechi sou ansanm tematik devlopman komin nan e pou yo pwodui dè done, done syantifik, sètadi ke se de bagay ki gen de rechèch trè avanse ki fèt sou yo. Donk, si nou ta pran egzanp tematik edikasyon an, donk tematik edikasyon an, nou tout n ap di jodi a nou bezwen chanje sistèm edikatif la. Men chanjman de yon sistèm edikatif, mwen pa gen yon modèl nan tèt mwen, men m panse ke l ap pi reprezantatif si nou ta kapab genyen yon kouvèti oubyen yon reprezantasyon nasyonal de yon fòm de rechèch e de refleksyon ki fèt dans toutes les 146 communes an menm tan, yo tout ap travay, gen de pwofesyonèl trè kalifye ki yo menm ap reflechi sou tematik edikasyon an e ki ta sanse, nou pa konnen konbyen tan, bay tèt yo objektif pou yo pwodui de dokiman ki kapab sèvi avèk lejislatè yo oubyen dè enstans ki yo menm mye plase, dè enstans ki yo menm mye plase pou yo kapab di ke men ki modèl sistèm edikatif ke nou merite nan peyi a. Paske mwen menm, nan eksperyans pa mwen, mwen te gen privilèj de trè to pou m t ap reflechi sou pwoblèm sistèm edikatif la. Depi nan lane 2000, 2001, 2002, mwen te fè pati de yon gwoup. E aktyèl prezidant KEP a se youn nan moun ke m te rankontre nan kad de refleksyon sa yo avèk yon òganizasyon ki li menm t ap envesti anpil pou te lanse yon metòd, metòd Open Space, kote ke nou te konn fè de rankont regilyè sou metòd sa a, epi nou te konn ap etidye oubyen reflechi sou yon seri de tematik. Donk, sistèm edikatif la, mwen menm pèsonèlman, lè m ta pral fè reto, akoz de tout fòmasyon oubyen fòmasyon ke m te swiv, vwala, ak tout seminè refleksyon ke m te patisipe, mwen te gentan di tèt mwen ke mwen p ap fè bak ayisyen ankò, paske mwen pa wè kisa sa pral vo pou mwen, pou ke mwen menm ap kritike oubyen ki ap fè dyagnostik, ki ap analize feblès yon sistèm edikatif, e ke mwen menm mwen pral dakò ke se menm sistèm edikatif sa ki pral kalifye m de moun ki gen konesans oubyen de moun ki atenn yon sèten nivo de konesans nan pwosesis aprantisaj la. Donk, mwen te gentan di tèt mwen ke mwen p ap fè bak ayisyen. E erezman, mwen te jwenn avèk yon ansyen pwofesè inivèsite ki li menm konsakre rès vi li pou l travay avèk gwo enstitisyon ke m te travay la, e se yon etranje. Misye te dwayen yon inivèsite aletranje, e misye te di m, Elize, li panse ke mwen ap fè yon gwo erè si m ta pretann ke pou m chanje sistèm sa a, se jisteman pa antre nan bak, pa fè bakaloreya ayisyen. Donk, objektif la, se jisteman pou di nou ke nan okazyon fèt manman an, nou panse gen anpil bagay ke nou ta kab foure je gade. Nou vle foure je gade anpil bagay. Kote ke manman yo, yo gon enpòtans kapital. Medam yo gon enpòtans kapital, non sèlman nan edikasyon timoun yo, men osi nan egzèsis de fòs de travay kòm moun ki genyen vrèman anpil responsabilite pou nouri fanmi yo toulèjou. Medam yo toujou, toujou gen yon fòt responsabilite, menm lè papa yo konn ap toujou travay, men yo menm yo pa janm vle depann twòp de gason yo, yo toujou ap mennen dè aktivite pou pa ta di se yo menm menm ki se gason an an tèm de aktivite ekonomik. Gon pwa ekonomik, ekonomi ayisyèn nan e anpil nan enstitisyon mikwofinans yo ki rive gwo enstitisyon jodi a, yo priyorize envestisman oubyen kredi a la fanm. Dayè, nan tout etid ki te fèt sou enstitisyon mikwofinans yo, yo te menm pwouve ke fanm yo pi kredib, medam yo pi kredib ke gason yo, donk yo de preferans y ap bay fi yo kredi olye ke yo bay gason kredi. Donk, medam yo jwe yon wòl enpòtan, ekstrèmeman krisyal nan devlopman sosyo-ekonomik sosyete ayisyèn nan. Èske jodi a, manman yo, medam ke n ap selebre fèt yo, fèt manman yo, nou estime ke nou ba yo enpòtans ke yo dwe genyen tout bon vre nan sosyete a? Pitit yo, mwen te fè yon pòs pou m te di sa, te gen yon tandans menm ki te vle fè kwè ke gen anpil timoun ki te konn jennen pou nivo sosyal paran yo. Gen timoun ki te konn gen pwoblèm lefè ke paran yo ap fè de sou metye, tankou jan yo konn di li, ap fè de metye sal, y ap fè de djòb sal, y ap leve sak, y ap vann chabon, yo se madan Sara, yo bò lari an. Mwen konnen manman ki vann kafe, mwen konnen manman ki fè vann sirèt, mwen konnen manman, manman pa m pa t janm te genyen yon komès fiks. Manman pa m te travay kay moun, manman pa m te fè komès, li fè tout kalite komès pou l te fè edikasyon nou. E manman pa m pa t toujou prezan nan kay la konstaman pou nou menm, malgre papa m te toujou ap travay. Mwen grandi, mwen jwenn papa m te toujou ap travay. An efè, objektif ti videyo sa a nan okazyon fèt manman yo se pou m te kapab vrèman senpatize avèk sila yo ki pa genyen posibilite pou onore manman yo nan jou sa a pou selebre fèt dè mè la avèk manman yo. Yo estime ke yo manke yon gwo bagay nan vi yo paske manman yo te envesti anpil nan yo, manman yo te fè anpil gwo sakrifis pou yo e ke vwala jodi a ke yo menm yo nan nivo kote ke yo ta dwe mete manman yo nan yon nivo eksepsyonèl pou ap onore yo, pou ap rekonpanse yo de tout sakrifis sa yo, men yo menm yo pa gen chans sa a ke mwen menm mwen genyen ke manman m ankò an vi ansanm avèk nou. An efè, m kwè ke sa se yon gwo pèn e nou ta renmen ke pou nou menm k ap gade ti videyo sa, nou aksepte ke lavi an an swa fèt de evenman sa yo, moman sa yo konn rive ke nou ap viv de tristès osi entans, de tristès osi fò nan vi nou. Men yon manman se yon pyès enpòtan, E mwen menm mwen te gen privilèj pou m di ke mwen te fèt nan yon fanmi ekilibre konplètman, kote ke papa m te genyen yon respè on ne peut plus pou manman m. Papa m te konn rele manman m Sè Levi. Pa paske se non sa a ke l te ba li kòm sèvant de Dye, kòm papa m se te sèvitè Bondye, papa m se moun ki konn Bondye, li rele l Sè Levi. Men ofiramezi ke nou t ap grandi, m te rann mwen kont se paske papa m te eseye davantaj gon rapò kòm frè ak sè. Jan mwen menm avèk sè m te konn ap grandi, mwen gen yon sèl sè e 4 frè. Se kòmsi papa m te devlope yon rapò de frè ak sè avèk manman m, olye l te devlope yon rapò de mari e fanm sou fòm otorite ayisyèn. M ap presize, olye ke l te egzèse yon fòm de yerachi nan fòm ke se li menm ki sou tèt manman m e manman m anba li, Selon Labib se yon konsa li dwe ye, nan yon fòm ke se gason an ki genyen pouvwa de lidèchip la, se gason an ki gen dwa pwoteksyon a la fami, pwoteksyon nan tout sans, se gason an ki ta dwe ap egzèse pouvwa de lidèchip dan le sans ke l ap pwoteje manm fami an kont tou, kont povrete, kont vyolans, kont tout yon seri de sitiyasyon difisil ke fami yo ap viv an Ayiti. Donk se gason an ki ta dwe ap pwoteje fami yo kont jan de sitiyasyon sa yo. Men malerezman, nou jwenn se gason yo menm ki ap kreye movèz sitiyasyon nan fanmi yo. Yo pa jwe wòl lidè yo, men okontrè, yo jwe wòl bouwo. Sètadi ke yo toujou pare pou yo menm fè konnen se gason ke yo ye, pou yo leve men sou fanm, pou yo menm ap egzèse gwo fòm de presyon, vyolans vèbal. E se sa egzakteman mwen vle atire atansyon nou pou di ke, mesye, mwen kwè ke nou bezwen fè yon efò enòm. Nou pa kapab ap egzèse otan de vyolans sou medam yo, sou madanm nou, sou pitit fi nou. Nou pa dwe ap egzèse vyolans sou okenn moun. Pyès moun pa merite pou ap viktim de vyolans vèbal, agresyon ke nou menm n ap fè sou moun nan sosyete a, sou timoun yo. Nou leve timoun yo avèk twòp agresivite, nou leve timoun yo avèk twòp otorite dan le sans ke nou pa fè santi ke nou gen yon otorite parantal, men nou fè santi ke nou gen yon otorite antanke bouwo ki ka kraze brize si timoun yo yo menm pa egzèse soumisyon yo avèk nou menm. Wi, timoun yo dwe tout paran yo soumisyon, timoun yo dwe paran yo obeyisans, men alalimit ke paran yo pa yo menm vini des irritateurs, des agresseurs menm pou timoun yo. Paske dèfwa timoun yo pa fè prèske anyen pou yo merite yon fòm de tretman ke nou menm nou ba yo nan sosyete ayisyèn nan. Alò, mesye mwen vle atire atansyon nou pou di nou ke medam yo merite yon lòt tretman. E mwen te gen privilèj sa a, mwen pa konn si m repete l deja nan lòt entèvansyon mwen yo, men papa m te yon modèl pou mwen nan sans sa a. Papa m mouri a 66 an. De konesans mwen, mwen pa janm konnen papa m te agrese manman m vèbalman avèk bouch li, vwa pou papa m ta fè des actions violentes fizikman sou manman m. Mwen poko janm tande, depi lè papa m te egziste jiskaske li mouri, ki lè ke li te nan kont avèk manman mwen. Se yon gwo privilèj, se yon bagay eksepsyonèl, tout fanmi mwen an reyalite jwi de sa, paske nou pa t jwenn kalite vyolans nou wè ke gason t ap fè sou fanm yo anndan fwaye yo, nou te jwenn de preferans yon fwaye ki te trè an pè nan nivo sa a. Malgre nou ka toujou konprann ke papa m te pi agresif, papa m te konn itilize de mo wonflan pou l pale avèk nou sèten fwa, paske papa m te genyen yon ansanm de zouti ke li menm li te genyen a dispozisyon li, paske li te genyen yon komès, papa m te antreprenè de trè to, papa m te nan mezon dafè, brikabrak, plàn, kote moun al plane tou sa yo genyen pou yo jwenn ti kòb. Donk papa m te genyen plàn. Donk lè plàn papa m ta pral fèmen, donk papa m te gen tout yon ansanm de zouti ke. ke l te genyen nan katye a. Gon pakèt moun, depi yo bezwen fè yon seri de bagay, se lakay nou pou yo vin mande prete mato, pou yo vin mande prete goyin, pou yo vin mande prete pèl, pou yo vin mande prete manchèt, pou yo vin mande prete tout yon seri de bagay ke papa m te toujou posede lakay li. E lè konsa, moun yo konn prete bagay yo, yo pa remèt yo, e yo konn prete bagay yo, zouti yo, yo pa janm pote yo tounen nan lè y ap di y ap pote yo tounen, prete m li pou kounye a, m ap pote l tounen toutalè. Yo konn fè de twa jou, epi lè papa m chèche li pa jwenn li, li konn fache sou nou, pale fò avèk nou, pou l di nou li pa otorize nou pou ke n ap prete moun zouti li. Donk, se jis pou m di nou ke papa m te konn genyen vrèman yon konpòteman trè rijid avèk nou nan sans sa, men ki te trè pasifik ansanm avèk manman mwen. Donk, lè m obsève trè byen, mwen wè se yon privilèj enòm, se yon bagay eksepsyonèl pou Elize, atitid ke m genyen anvè lafam, tolerans, amou, pasyans ke m genyen avèk lafam, mwen jwenn tou sa de eritaj papa m te mouri kite pou nou, paske li se te yon moun ki te toleran on ne peut plus avèk les femmes, ki te aksepte pou li menm dakò ke yo se de konjwen, yo viv kòt a kòt, gen yon fòm de otorite agresiv, gen yon fòm de otorite otoritè, papa m pa t janm te egzèse li, yon fòm de agresivite kòm gason vyolan, papa m pa t janm te egzèse li, li okontrè li te trè pasifik avèk manman mwen. Donk, mwen pa vle ke mwen pretann ke m ap fè nou la leson, mesye, ditou pa, se pa la leson ke m ap fè nou, men li se yon bagay ki jeneralman twò avanse nan sosyete a. Twò vyolans sou medam yo, mesye. Nou bezwen fè anpil efò pou n aprann viv avèk amou, avèk dousè, avèk tandrès anvè medam yo. Yo merite tandrès. Mwen konn di avèk tout fanm ke m kapab, lè m gen konvèsasyon sa avèk yo, pou mwen, la femme c'est une fleur. Nou konnen kijan flè li menm li anbeli anviwònman. E lè yon moun renmen flè, sitou lè yon moun ap fè jaden, li se jadinye, kote ke li ap plante flè, e ke moun sa, djòb li se awoze flè yo. Men, n ap gade byen avèk ki souplès l ap eseye awoze flè yo e ap gade nan chak fèy yo pou yo wè èske genyen ti bèt ki ap manje fèy flè yo. Epi an menm tan, moun sa toujou pran yon tan pou admire chak flè ki nan jaden ke li menm l ap fè a. Chak flè ki ap bay yon koulè, chak flè ki ap bay yon odè. Donk li pran le tan pou li admire flè a. Donk se menm bagay sa pou mwen ke la femme ye nan zye pa m. Se yon flè. Donk nou bezwen awoze li, nou bezwen pran swen fanm yo, medam yo, nou bezwen vrèman pataje plis lanmou avèk medam yo olye de fòm agresivite ke nou ap fè avèk medam yo. Jisteman, objektif ti videyo sa se pou te kapab ankò yon fwa mete anfaz sou apwòch Gwoup 9010 vle fè pou li menm kapab envesti nan edikasyon timoun yo depi nan laj 0. Si ou menm ou t ap gade videyo sa, ou poko gen tout enfòmasyon sou sa n ap di yo, tout videyo nou yo disponib sou paj mwen an pèsonèlman e sou paj Sant Edikatif ak Lidèchip Ayiti Bèl. Ou ka toujou al gade yo, ou ka toujou al gade sou YouTube, sou non Elysée Vaillant, paske nou poko kreye nouvo kont pou Gwoup 9010 e pou Sant Edikatif CELAB ak Lidèchip Ayiti Bèl sou YouTube. Donk ou ka toujou ale gade pou wè enfòmasyon anplis ke nou menm nou gentan pataje avèk gran piblik la sou vizyon pwojè Sant Edikatif ak Lidèchip Ayiti Bèl. E nou pap sispann ankouraje ou menm k ap gade videyo sa, oubyen mande ou menm, fè pledwayi sa, pou nou konstwi Sant Edikatif ak Lidèchip Ayiti Bèl, nou bezwen anviwon 250 a 300 milyon dola pou nou fè konstriksyon sa. Se pral yon gwo envestisman, se pral yon bèl envestisman, se pral premye pi gwo envestisman nan sektè edikatif la an tèm enfrastriktirèl pou ke nou kapab vrèman avanse avèk apwòch ke nou menm nou devlope avèk vizyon pwojè Sant Edikatif ak Lidèchip Ayiti Bèl yo. Men, ki kote nou pral jwenn moun ki pi finanse nou kalite montan sa a? Ki kote ke nou pral adrese? Èske se Leta? Èske se òganizasyon entènasyonal? Èske se ONG ki sou plas yo? Non, se pa kalite estrikti sa yo ke n ap adrese. N ap adrese fanmi yo dirèkteman. Paske nou pral envesti nan fanmi yo. E nou konnen yo di rad sal lave an fami, jan ke nou toujou fè li, lè gen yon pwoblèm, jan n ap pale de pwoblèm yo nan famiy lan jodi a, ke gason yo bezwen pran anpil, anpil, fè anpil, anpil efò pou yo pwoteje medam yo nan famiy lan. Donk se menm bagay la ke nou di, se chak fanmi ayisyèn k ap lave, k ap ede nan fè Ayiti bèl. Pa nan fè Ayiti bèl nan sans ke n ap itilize detèjan sèlman, men pou nou vrèman transfòme sosyete sa a pou li vin yon bèl sosyete ki gen mwens vyolans, se depi nan fanmi yo pou n kòmanse. Oke, se depi nan fanmi yo pou fanm ansent yo, pou timoun yo jwenn tout plas yo nan fanmiy lan, pou yo pa dè majinalize nan fanmiy an, pou yo pa dè britalize nan fanmiy an, pou yo pa dè oprime nan fanmiy lan, pou nou kapab vin de sitwayen ekilibre mantalman ki pou kapab entegre sosyete a e pou kapab prè pou travay pou devlopman sosyete sa a. Donk se apwòch sa a Gwoup 90 ap fè. Donk nan sans sa a nou bezwen genyen 200 pyonye ki achte yon kit anyèl detèjan Mama Vioso a pou 3200 goud sèlman. E si gen moun ki aletranje ki ta vle yo menm patisipe tou, se 35 dola ameriken, ou kapab achte li pou yon fanmi w. Dayè nou bezwen 1000 pyonye pou nou kapab kòmanse premyè pi gran pwodiksyon nou. Nou gen yon nouvèl anbalaj, nou gen yon pwodui ki toutafè eksepsyonèl, se yon trè bèl anbalaj, men konpayi ki pou fè katon pou nou an egzije nou, fòk nou fè yon pwodiksyon de katon de 1000 nan chak dimansyon minimòm. Donk, si nou bezwen lanse vrè lide pwojè a, nou bezwen 1000 pyonye ki angaje, ki achte kit anyèl la pou 3200 goud oubyen pou 35 dola ameriken. Mwen ta renmen ke ou menm ou chwazi fè pati de premye 1000 pyonye sa yo. Donk, sa vle di ke nan objektif 200 pyonye pa komin yo, donk nou bezwen 5 komin sèlman pou nou ta kapab di ke nou deja derape avèk pwodiksyon de 1000 kit detèjan Mama Vioso pou nou lanse lide vizyon pwojè Sant Edikatif ak Lidèchip Ayiti Bèl la atravè tout 146 komin peyi a. M ap kontan anpil konnen w fè chwa sa a pou vin youn nan 200 pyonye komin ou an. E nou swete ke ti enfòmasyon sa a ke nou te pataje avèk ou nan videyo a kapab itil ou, ou kapab gen yon ide davantaj sou vizyon pwojè Sant Edikatif ak Lidèchip Ayiti Bèl. Si toutfwa ke ou menm, ou vle vin yon pyonye, kòdone nou yo disponib nan tout piblikasyon nou yo, antre an kontak avèk nou, ekri nou sou rezo sosyo, n ap byen kontan konnen ke ou fè chwa sa a pou sipòte vizyon pwojè Sant Edikatif ak Lidèchip Ayiti Bèl. Nou di w mèsi anpil paske w te pran pasyans pou gade ti videyo sa a, l yon ti kras long, e nou espere ke pwochèn videyo a n ap pataje yon ti enfòmasyon anplis avèk ou ki kapab ban w ide anplis sou reyalizasyon vizyon pwojè Sant Edikatif ak Lidèchip Ayiti Bèl. Mèsi e a byento.